Delege depatmantal la, Mesye Marc Présumé, onè, respè ak tout lòt otorite Leta ki prezan nan sal la, selon grad yo ak ran yo. Onè, respè a tout konpatriyòt, sitwayen vil Kap Ayisyen. Onè, respè ak tout moun ki prezan jodi a, sa nou wè ak sa nou pa wè. Zanmi ki soti nan lòt zòn peyi a. Zanmi ki soti nan dyaspora ak kominote entènasyonal la. Mwen salye nou ak tout respè pou chak moun ki vin pataje moman istorik sa avèk nou. Mwen kanpe devan nou jodi a kòm prezidan konsèy minisipal la ansanm ak 2 potorik gason, Mesye Patrick Almonor ak Mesye Pierre Louis Isaac. Nou la avèk anpil imilite, anpil rekonesans, men sitou avèk yon gwo sans responsabilite. Nou akeyi misyon sila ak anpil senserite e ak konsyans de chay ke li pote. Men tou ak kouraj pou n fè fas ak defi sa yo ansanm. Mèsi a tout lòt moun ki kwè ke ekip sa ka fè yon diferans. N ap di mèsi a Konsèy Prezidansyèl la ak gouvènman an ki an plas la ki mete konfyans yo nan nou. Se konfyans sa ki pral ba nou kouraj pou n sèvi ak onètete, ak transparans ak devouman. Vil Okap se pa yon vil tankou tout lòt yo. Se vil kote fyète ak diyite pèp ayisyen an tanmen. Se vil Tousen Louvèti. Se vil Wa Anri Kristòf. Se vil Antenò Firmen. Se sou tè sa batay Vètyè te dewoule, kote zansèt nou yo te fè lemonn antye konnen ke pèp nwa a kapab leve tèt li e reklame diyite l. Sa vle di, Kap Ayisyen pote sou zepòl li eritaj listwa, eritaj sakrifis, men tou yon eritaj lespwa. Nou menm moun nan Nò, nou toujou fyè de rasin sa yo. Nou renmen vil nou ak tout nanm nou, e se lanmou sa ki pouse nou chak jou pou nou leve kanpe, pou nou fè fas ak difikilte yo. Jodi a, vil Okap chaje defi, yon kontèks difisil, men nou menm ekip sa, nou wè l kòm yon opòtinite. Okap jodi a nan yon nivo salte san parèy. Vil la tounen yon plak tounant nasyonal paske ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen se sèl pòtay ofisyèl pou rantre ak sòti nan peyi a. Plis moun, plis trafik, plis presyon sou yon vil ki te konstwi pou mwens pase 100 000 moun e jodi a ki ap resevwa prèske 10 fwa valè sila. Nou gen pwoblèm lojman, pwoblèm kouran, yon vil san yon bibliyotèk, yon vil san yon sal teyat ou sinema. Nou tout konnen jan lari yo ye. Nou tout konnen jan rivyè yo ye, jan katye yo ap soufri, jan vil la ap soufri. Men, se pa sèlman yon kesyon imaj. Se yon kesyon sante piblik. Se yon kesyon dignite nasyonal. Malgre anpil efò anpil sitwayen ap fè, pwoblèm yo vin pi grav chak jou. Tandiske vil Okap se yon metwopòl, yon tablo anbilan, yon basen dyaman. Nou p ap vini pou n vin fè pwomès ak bèl pwojè. Men, yonn nan premye gwo priyorite konsèy minisipal la se batay kont fatra pou vil la gen yon lòt vizaj. Men, mwen la ak katèl sila pou mande nou yon kout kle pou premye 100 jou yo. Yon konbit, yon gwo mouvman netwayaj, yon kanpay konsyantizasyon ak yon plan pou mete lòd nan fason n ap jere vil la. Nou pral itilize sa ki disponib, men pi gwo fòs nou ap sòti nan lespri solidarite ak konbit. Nan premye 100 jou sa yo, objektif nou se bay vil la yon repo, fè Kap Ayisyen reprann souf, fè l tounen yon vil ki pwòp, bèl, ak fyè tankou jan li toujou ye. Men, frè m ak sè m yo, travay sa a, se pa yon travay pou majistra yo sèlman, ni se pa yon travay Leta sèlman. Se travay chak grenn sitwayen. Nou bezwen timoun yo nan lekòl yo, paske yo se avni vil la. Nou bezwen jèn yo ki gen kouraj ak enèji. Nou bezwen manman yo, papa yo pou kontinye ak edikasyon, ti machann yo, enstitisyon yo, antrepriz yo, komèsan yo ki se potomitan ak motè ekonomi vil la. Nou bezwen gwo biznis yo ki gen kapasite pou sipòte mouvman sila. Nou bezwen lekòl yo, legliz yo, òganizasyon yo, dyaspora ak tout kominote entènasyonal la pou kole zepòl avèk nou. Chak moun dwe wè tèt li kòm yon pyon nan chanjman sila. Nou chak se yon ajan pou chanjman. Se pou sa n ap fè apèl a tout sektè, sektè piblik la, sektè prive a, sektè relijye a, òganizasyon kiltirèl ak sosyal yo, laprès ekri, pale ak an liy pou pote kole ak misyon sila. Pandan n ap pwofite lanse yon apèl bay gouvènman santral la pou l pran responsabilite l tou, pou tout lòt antite tankou ministè travo piblik, SNGRS, Propublic Sam, ministè finans ak tout lòt otorite konsène yo pou yo mete men serye nan konba sa avèk nou. Nou lanse yon apèl bay tout kazèk yo nan seksyon kominal yo, azèk yo, ke nou remèsye deja pou tout kolaborasyon yo deja mete kanpe pou yon vil djanm k ap grandi e k ap devlope. N ap mande pou nou rejwenn konbit devlòpman sa. Nou lanse yon apèl tou bay dyaspora a, ke nou remèsye anpil pou sipò yo, fyète ak lanmou ke yo deja ap eksprime. E nou envite yo vin patisipe nan chèn linyon sa. Konbit sa li pa sèlman pou pwòpte, men pou yon vizyon ki pi laj, fè Kap-Ayisyen tounen yon vrè pòl devlopman ekonomik ki ka pote kwasans pou nò peyi a, epi pou tout peyi a an jeneral. Nou antre an fonksyon ak yon plan pou 100 premye jou yo, yon operasyon konbit depi demen si Dye vle. Yon mouvman masiv pou netwaye vil la, ranmase fatra, mete lòd, avèk tout fòs posib, tout sitwayen, Leta, òganizasyon ak enstitisyon. Yon vizyon mwayen e lon tèm. Mete an plas pwojè anbelisman nan plizyè rankwen nan vil la. Prepare yon plan jesyon entegre fatra 2026 pou jiska 2030, pou n kite yon gid solid pou nenpòt lòt otorite ki ap vini apre nou. Menm jan ak batay pou pwòpte a, Konsèy la ap travay pou mete yon plan devlòpman minisipal ki trase avni ekonomik vil la, pou plis travay, plis envestisman, plis opòtinite pou jèn yo. Kap-Ayisyen dwe jwe wòl li kòm kapital Nò a, epi kòm potomitan kwasans ekonomik peyi a. Ann sonje, si zansèt nou yo te ka mete tèt ansanm pou kase chenn lesklavaj, si yo te ka mete tèt ansanm kont pi gwo lame nan mond lan nan batay Vètyè, nou menm, nou ka mete tèt nou ansanm pou n leve defi sila. Se yon batay ki twò gwo, se pa yon batay ki twò gwo pou pèp Kap-Ayisyen. Chak moun ki mete men, se yon viktwa. Chak timoun ki aprann renmen yon vil pwòp, se yon avni ki pi bèl. Chak biznis ki patisipe nan netwayaj la, se yon envestisman nan devlòpman vil la. Frè m ak sè m yo, vizyon nou pa limite sèlman nan netwayaj. Pandan n ap aprann, pandan n ap pran premye etap sa yo, n ap travay sou lòt dosye tou ki enpòtan pou avni vil la, planifikasyon iben, edikasyon sivik, amelyorasyon sèvis piblik yo, ak kreye espas pou ankouraje devlòpman. Nou konnen ajannda a ka laj, men premye batay nou se mete lòd ak pwòpte, paske se fondasyon ki nesesè pou nou genyen chanjman nou reve a. Mwen kwè nan nou. Mwen kwè nan kapasite chak sitwayen ki nan vil la pou l leve tèt li, pou l tounen yon modèl pou tout lòt vil nan peyi a. Avèk disiplin, avèk lanmou pou vil nou an, ak lespri konbit, n ap ekri ansanm yon nouvo paj nan listwa. Yon paj ki ranpli ak espwa, Yon paj ki ranpli ak dinyite e yon paj ak lespri inite. Ann fè l ansanm. Ann montre mond lan ka genyen yon lòt jenerasyon ki renmen peyi l e ki pare pou kontinye travay ki te kòmanse yo. Ann fè l tout bon ak fòs, ak lanmou. E m ta renmen nou tout di l ansanm avè m, Viv viv Okap, viv Ayiti! Viv viv Okap, viv Ayiti! Mikwofòn, nou vle seksyon kominal yo avè w. N ap mande. Mwen estime ke, mwen estime, silvouplè, silvouplè. Mwen estime ke aplodisman sa nou sot tande a te chich. M ta renmen nou aplodi majistra a pou mwen. E mwen pwofite mande komisyon an.